Kòman nou ye, kòman nou ye? Alò, zanmi sa te mande m yon videyo sou yon pwogresyon ki ap mache an do dyèz, kote ke l ap fè do dyèz, l ap fè do dyèz, epi l ap fè fa dyèz majè, epi l ap fè sòl dyèz majè. Donk, m panse m te fè videyo sou sa deja, paske se yon kesyon de fòm li ye. M te fè youn sou re prèske menm jan. Donk, do dyèz la, apati de do dyèz, m panse fòm sa ou ka rive avè l jis anba isi. Sa vle di nan la. Pa egzanp, si m fè do dyèz konsa, re dyèz, tout m ka fè l, epi jiskaske m desann, jiskaske m ale nan menm fòm nan, wè. Ale jiskaske w rive jis anba isi la. Poukwa pa menm retounen menm nan menm do ankò. Epi do dyèz ankò. Donk sa vle di ke se menm bagay yo. W ap ka toujou, depi w ka pran fòm akò sa, donk li se yon bagay ki respekte pou tout fòm nan nèt. Donk pwogresyon an ou ka fè l nenpòt jan. Donk nou pral eseye gade kòman nou ka mete yon bagay sou li jis pou n satisfè misye. E ki se yon gwouv ke n t ap bezwen petèt. Donk sa vle di ke majorite nèg lè konpa yo lage se konsa yo lage yo, sitou an konpa dirèk depi yo lage men do dyèz la se do dyèz premye pozisyon an e konsa l pran. Ok. Dezyèm pozisyon an e konsa. Twazyèm pozisyon an e konsa. Konsa, oubyen ou met men sa anlè la, ou konsa, dwèt sa anlè la. Katriyèm pozisyon an e konsa. Oubyen ou fè sa nan plas li ki se akò bare. Senkyèm nan fèt la. Ok. Oubyen ou fè sa la. Ok. Wè. Se toujou do dyèz. Anfèt, pa gen pwoblèm, nou pral eseye gade kòman n ka fè yon bagay sou li. Donk, nou gen plizyè bagay ou ka fè sou li lè konpa ap mache konsa. Ou pa bezwen gen yon sèl bagay. Donk, m fè videyo konsa nan re deja, m fè nan mi, m fè yon pakèt. Ou konprann? M panse gen yon pakèt bagay m te fè deja. Nou pral eseye ansanm mete l pou li. Donk, paske se pou nou la pou n fè moun plezi, nou pa la pou n fè tèt nou plezi. Depi nan kontèks sa, depi w poze kesyon, ou mande, depi l posib, e nou wè mo ou ann di ke kòmantè a rive anba zye nou anvan, donk nòmalman nou reponn li. Ok, ann eseye mete yon bagay sou li, jan m t ap di w lan, ki se 1, 4, 5, 4 ankò, epi 1 ankò. Ok, pa bliye nan menm sa, m te gen dwa fè 1, 4, m fè 1 ankò, epi m tounen fè 5, epi m fè 1 ankò. L ta pral mache yon lòt sans, donk se toujou menm konpa. Ok, ann fè l 1, 4, 5, 4, pou pi senp pou misye. Se. Wè, l ap mache la konsa, epi m met koris mwen. Nòmalman, m panse la, gen plizyè bagay ou ka fè la. Ou wè 5 lan, epi 4 la. Ou wè? Wè? Ankò. Wè, ok. Pa gen pwoblèm, m ap eseye kanpe sa yon fason pou m ka moutre w. Donk se pa difisil, se, m di t ap mache. Donk si w wè m fè sa, m kòmanse premye pati gwouv la sou sa. Se paske se sa reprezante dezyèm minè la. Donk dezyèm minè la, se relatif sizyèm de katriyèm akò ki frape a. Donk sa vle di l pa deranje si m kòmanse gwouv la sou li. Men sa ke m fè. Epi m tou plake akò senkyèm. Pa bliye m ka plake senkyèm nan konsa, m ka fè l konsa tou. M fè. Wè. Epi m retounen menm jan ankò m fè. Wè, wè. Epi m tou plake 1. Wè, konsa. Donk dezyèm pati a m kwè se yon bagay m te enpwovize. Kòman m te fè l ankò se. Wè, wè. Ok, se. Se sa nòmalman ki mache, ann di ki respekte, ann di, lè m di respekte, sa vle di ke tout entegralite pwogresyon k ap mache a, sa vle di li fèt tipikman sou katriyèm akò a, avèk senkyèm, avèk premye a. Donk se. Wè, m tou al sou 2 a toujou, epi m tou plake senkyèm nan avè l. Epi m tchake. Wè senkyèm nan? M ka fè l. Epi m fè l. Wè. Premye pati a, dezyèm pati a se. Se. Wè. M te sou dezyèm nan, epi m tou plake senkyèm nan sou li. E m fè. Wè, m tou mete sou tyès la avèk 1, epi m tou plake. Ben, se sa, donk se sa sèlman wi. M fè de ti bagay byen senp, e pandan m ap fè videyo a, yo moute nan may mwen. Donk sa vle di ke ou ka fè yon pakèt lòt bagay. Donk si m pa vle chanje pozisyon pou m rann li twò konplike, men m te ka vin la, m fè yon pakèt lòt bagay la. Wè, m te ka vin, wè. Tout e kote ou ka desann la, ou fè yon pakèt bagay. Wè, sa vle di m te ka desann la, m fè yon pakèt bagay, vin la ankò. Yon pakèt bagay nan menm pozisyon sa wè m te moute la. Vin la ankò, tounen la ankò. Sa vle di se yon pakèt bagay ou te ka fè. Donk nou pa gen pwoblèm avèk sa. Abòne avèk paj la epi kontinye mande, n ap gad sa n ka fè pou ou. Peace up.